Wè nan peyi sa kounya nèg, pa gen anyen w ap fè pou moun nan ka ba w ladan. Non, nan peyi sa mèt la, se sèl tèt nèg yo. Ban m di w, ban m di w. Ou konnen m gen 5 mwa depi m kòmanse mouvman atis mwen an. Wi. So, ou konnen m bezwen fanatik mwen ki pral swiv mwen. Chak fwa m voye link ba moun, m di yo abòne tanpri silvouplè, met tout sajès mwen deyò. Non, yo p ap abòne, yo p ap abòne avè w monchè. Yo, ou konn sa ki fè m mal la menm? Ou konnen moun lokal, moun lakay ou ki ka ba w like, jere w nan sans ede w yon fason menm. Li gon patnè m baz. M di, so, m voye link lan ba li, m di abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Misye di peye pou m peye pou l abòne. Ah, ou konnen byen mèt la, moun lakay ou pa janm ba w valè avèk yon mouvman w ap reyalize mèt la. Monchè, fò m di w tèt chaje, tèt chaje. Waw! Monchè, chalè anpil wi apa. Yo, premye fwa m rankontre yon moun konsa papa. Ou konnen mèt la, si tout fwa m ta mande l nimewo telefòn li, li p ap ka ban m ak sa. M konnen ou konn gen gwo telefòn mèt la, prete m yon telefòn menm. Waw! M nan chalè mèt la. Sa w fè? M ap rive sou fanm nan. M ap rive sou li menm. Ou konnen m pa ka rive sou li ak telefòn sa mèt la. Prete m telefòn ou menm. Se vre. Pa enkyete w. Prete m telefòn ou monchè. Voye m. Yo, men kòd lan menm. So fè l konsa, wè. Wè, konsa w fè kòd lan menm. So ou rive sou manmzèl baz. Anben, anben. Yo, m swete w siksè menn. Ah, monchè, jwenn. M ap tann ou la pou vin ban m nouvèl. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Non pa m se Gaby. E sa p ap deranje si toutfwa m ta gen nimewo telefòn ou? Non, li p ap deranje. Poukisa l ap deranje w la demwazèl? M pa rekonèt ou. M panse ke lè w gen nimewo telefòn mwen, w ap plis rekonèt mwen. Sa p ap fè m rekonèt ou plis non. Men m panse ke, silvouplè, fè m kado l. Ban m mete l pou ou. Non, e pa prete telefòn moun, cheri, e pa prete telefòn moun. Se kòd mwen m bliye. Non, e prete w prete l, si l te pou ou, ou t ap konn kòd la. Mete w kò sou mwen aransò. Waw! Kyèt moun, fò m achte yon telefòn.